Oh. Mesye, m gon ti kesyon pou nou la, vyololoy, baz. Sa k gen nan m ap bay prim. Di. Oh, jan m konnen m fò. Ou konn ak sa papa m te mete m lekòl menm. Ok, ok, ok. Nou, youn nan nou la, sa k pran nan, m ap ba l prim. Kapital Etazini. Mezanmi monchè. Woy, yo pa mete w lekòl menm ou menm. Sa, pi sòt ke tout moun konnen te lekòl. Ou pa konnen Kanada? Ay! Kanada, ou pi mal ke misye k di Miami an. Yo pa mete m lekòl? Ou pa konnen New York? Yo, ti Sam! Yo, nèg sa vin la vin poze nou kesyon kòmsi manman ak papa yo pa t mete yo lekòl. Ki kesyon li ye la? Fè l di nou, fè papa l deklaratif. Ki kesyon li ye? M di l e kapital Etazini. Sa menm di l e Miami, sa menm di l e Kanada. Depi lè m fèk yo di m kapital Etazini e Kanada. New York wi. New York. Mesye, kòmsi la, mesye, nou pa vle di nou menm non, mesye. Men sa son lòt gwo pa. Sa son lòt gwo. Mesye, sa pi sòt ankò. Ki klas nou voye m anndan, mesye? M pa nou manti? Mesye, bay la, bay kapital Etazini, mesye. M pa konnen Washington DC li ye, konnen mesye. Ki klas sa m ap fè? Kisa? Depi lè m ap fè twazyèm ane kim yo di m bagay sa yo. Oh, zanmi m, mwen pa lòt frè. Mwen m konnen Washington DC. Wè si m konnen ou pa pa sòt pou sòt e m te vo ale. Fini. Ou fini. Ale men ou fini. Ou fini, ale. Yo, Ti Sam! Woy, e talè, e ou menm ki rele m nan men. Woy, wè si m, e pa ou sanwont ou te ye men. Wè si m te konnen ou te rele m nan, m pa t ap vire je m gade w non men. M gen 4 jou nèg, se premye fwa m wè yon jenn gason sanwont konsa yi men. Woy, misye tankou timoun, ou fin fè lè fini chen ba l tete, atò wè m nan lari m rele men. Bon, sa m te fè w wè la, l pa gen, pou sa la menm ki rele m. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, men kòm tout maten m t ap ba ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Hey! Tann mwen baz. Pa gen istwa.